fè w respekte fanm mwen. M ap fè w respekte fanm mwen. Pull up, cheri, sa k pase w la? Pull up. Ok. Frekan. Pa janm met pye la ankò. Ouch, madanm marye. Sa k gen la bebe? Oh, mezanmi, de tanzawout madanm mwen vin pi bèl wi Letènèl. Ouch. Bèl bagay wi, mwen gen yon bèl madanm konsa menm. Ay. E, ou konnen fòk mwen ale m pral travay la menm lè travay la rive. So, ou konn jan bagay yo ye. Ou konn se pou ou m ap travay pou m fè w vin pi bèl ke jan w ye a. Ou wè sa m di w lan? So, e ou konnen m pa bezwen ou pran yon seri de fòm fanm. Pa rele fanm mawozanj. Mawozanj? Sa k mawozanj? Mawozanj, se kòmkwa ke se fanm tankou k ap dòmi nan wout. Ou wè sa m di w lan? Fanm ki gen plizyè nèg. Ou wè sa m di w lan? Paske m konnen w pa yon moun konsa. Ou wè sa m di w lan? Sa k fè m oblije fè w kredi. M pa pral di dirèkteman m fè fanm konfyans. Ok? Men espesyalman cheri m fè w kredi. Dakò cheri? I love you baby. Kala nan mwen. Dakò cheri? Pa gen pwoblèm baby. Ok? Dakò cheri. Se mari m sa, li pa m pa kon se de parabòl l ap tire, mawozanj. Sa mawozanj vle di pou m di? E m tèlman renmen l, li toujou panse ke m ap twonpe l. E m pa wè sa k pou ta fè m twonpe mari m nan. M tèlman renmen l. Mwen moun nan ap redi travay pou m, m pa wè twonpe m t al twonpe l. Tèt chaje. Yo tounen l ap bay parabòl parabòl. M pa konn sa parabòl sa vle di. E m pa kwè m ap janm twonpe l yon jou. Ouch! Oh! My blood! Sa k genyen man? Sa fè lontan wi man. Monchè! Bon bagay man. Yo, mesye malgre travay m al travay m tèlman prese man, n ap gentan pran yon 5 minit fè yon ti chita la. Yo! Sa k pa man? Ouch, nou atè a man. Yo man, a m pa janm wè w man. Monchè m la, ou konnen parapò jan nou te vin chanje kay la menm ki vin bay nou pwoblèm nou pa ka rankontre epi travay la tou menm vin pa pèmèt nou. Ou konn jan bagay yo ye. Ou kwè nou pa gen plis ke mwa de n pa wè. Monchè plis ke mwa. Gen plis ke mwa sa monchè. Yo men, m te kapab di w men e m fè tout tan sa m pa wè w men m panse avè w anpil patnè. Yeah. Paske m toujou di nèg yo sa nan baz la. Se pa lè nèg la prale kòb nan pòch li menm. Egzak. Boule avè w lè sa ou pran nèg la pou zanmi w. Ou konprann sa m di w lan. Si toutfwa yon semèn pase, 2 semèn pase ou pa wè yon kolòn ou sipoze. Fò w ba l baz, fò w ba l baz, se konsa li ye. Yon kolòn pa yon jwèt baz. Yeah, se sa k fè menn m oblije tcheke w, m konn sa w genyen menn paske menn nou pa wè lontan menn. Monchè li enpòtan menn m kontan m felisite w paske ou chache wè kote blood ou ye menn. Li enpòtan. Monchè kòm ou konnen menn, ay boul sik mwen la menn, m ap fè w gentan fè yon ti dyalòg avè m. Madanm marye! Cheri. Montre dyaman m nan. Ah, e pa la toujou? Cheri, bon tèt chaje men so. Avèk kamarad mwen sa nou gen lontan nou pa kwaze, misye te vin lakay la men. Tèt chaje men. Bon chan. Sa va. Raphaël, e boul lò m nan men, la e dyaman m. Ou wè sa m di w lan? M kontan sa. So, e Raphaël se Rebecca. Becca, Raphaël. M trè kontan rekonèt ou. Yo, ou gen bagay nan men w menm. Brother, m pap ba w manti, wè fanm sa e vi m. Yo, e pa flè m ap voye pou li la menn, se fanm ke m fè kredi anpil menn. Fè yon bagay serye menn. Paske, imajine w menn, nan jan de peyi sa ou pa ka viv sèl baz. Yo, m pap ba w manti Raphaël, ou konnen menn yo pa konn tankou felisite fanm, pale de fi an devan, ou konprann. Mwen m son fyète pou mwen menm pou m ap di m gen bagay nan men m. Bon, m te deja ba l remèt kle kè m ale menm. Yes, man. M apresye sa. Oh my God, man. M ap deplase. Pa gen pwoblèm non, cheri. Ou konnen m p ap tèlman rete non, men. Wi, mwen done. Ou konprann sa m di w lan, tou. M deplase. Yon lòt fwa. Yon lòt fwa. Yo, madanm marye m, men. Fanm dous mwen, fanm mwen anpil bad mwen, men. Li pran swen m tou, men. Yo. Yo, m renmen sa, ou gen bagay nan. Bon, bon. Men ou konn sa k bèl la? E lè m ap soti l ap di m men ki fòm rad pou m mete. Ba eseye. Oh my God, man. Fòm tenis pou m mete pou. Ou gen bagay nan men. Bon, bon ti. Yo, yon bagay konsa. Nou konnen nou p ap ka tèlman twò rete. E fòk m ale travay, tou sa. Monchè, ou vin move lè. Mwen pa gen anyen menm. Pa gen pwoblèm, non, pa gen pwoblèm sa, monchè. Pa gen pwoblèm. Pa gen anyen menm. M panse yon lòt fwa ankò menm. Ah, monchè, pa enkyete w, monchè. Gade chèz la, silvouplè. Mon ami. Se afè pa mwen. Pa gen pwoblèm. E gwo nèg ka fèt. M ap fè wout. Pili chèn. Non, pa gen pwoblèm. Ya. Wou! Afè pa m. Monchè, men anpil love wi, brother. Ah, monchè, m te di w sa deja, men èske e pa kolòn mwen ye, men fò m ba w baz, men, pa egzanp, si toutfwa m pa konn kisa w vle egzakteman, pa egzanp, fò n pale, fò n wè, men. Konsa l ye, paske nou gen plis ke menm 2 an depi n pa kwaze. E gwo nèg k ap fèt. Yo, m fin gwo nèg yo. Men, men, men. Yo, piske w pral travay, men m p ap ka kenbe. Pa gen pwoblèm non, men. Anpil love, monchè, m te kontan pou vizit la. Pa gen pwoblèm. Yo men, gade yon boul fanm misye gen nan menl men. Yo misye al travay yo men, fanm nan banm tiz men, misye sèlman prezante fanm nan baz m santim yo, yo gon san ki afilye men. Yo m pap baw manti men. M pral jere fanm nan men, m pral di fanm nan mwen m wè sa fanm nan ap di men. Ay misye al travay patnè men yo, m pral met may, ou konprann. Ça va? Konsa pou Wonderful, m konnen nou te ansanm. Gon pwoblèm? Ban m di w cheri, depi lè Wonderful ap prezante m an, gade, ti kè m ap bat, tout kò m ap tranble. Oh! E si w ta ban m yon chans pou m ta esplike w sa m santi a. Oh, ou fou? Non cheri. M ba w chans? Okontrè, m anvi mete w sou pit nan kay la. Oh! E pa kon se yon kadejakè w te ye wi. Sa k pase w la? Cool non. Cool kisa? Bon m pa. Oh! Ti gason pe kanpe peyto, sa k pase? A jan de moun sa Wonderful konpa? Ah, cool non be. Oh, gade yon zen. E pa se yon kadejakè misye te ye? M pa kadejakè. Wi yon kadejakè, m pa rekonèt ou. M just esplike w sa m santi an. Sa w santi? Kòman fè nou respekte fanm moun konsa nou menm? Yon bèl fanm tankou w. E ke non, Wonderful se zanmi w li ye. Ki bagay zanmi w ap pale m la cheri? Ki ba, oh. Oh, Jezi Kris ki Jezi Kris Jida te trayi l cheri a, m Oh, gad yon zen, gad kòman misye ap avanse sou mwen. Oh! Tann mwen la, m ap fè w respekte fanm mwen. M ap fè w respekte fanm mwen. Cool non cheri, sa k pase w la? Cool non. Ok. Frekan. Pa janm met pye la ankò. E bon mwen ye? Wi, ou frekan twòp. Oh, gad kòman w nèg frekan mesye. M pa rekonèt ou. Premye fwa m rekonèt ou, ou tann kò Kò Wonderful vin ale pou ou ou tounen la vin wap vin oh ou tap kadejak ou te vin fè sou mwen la? Ok pa gen pwoblèm ou gen rezon pou fèm tout sa Wi m gen rezon. Paske se mwen ki pèdi rezon. Oh ebyen retire kò la. Ok. Retire kò la map voye w Wonderful sou do pye w. Ok ale. Frekan. Oh nèg frekan mesye. Kadejakè.